Jis, ou pa ka expect tout moun pral fè tout menm kantite la pou rete tou senp, bro. Non, men se yon egzanp. Fòk gon moun ki ap fè sa Mendel avèk DP ap fè a, fòk gon moun ki ap fè sa w ap fè a, fòk gon moun ki ap fè sa Ricky Toussaint ap fè a. Yeah, se yon egzanp m pran. Chak moun popilè nan Si w kite m, gade, wè si w kite m fin pale, si w tande m, w ap konprann sa m vle di. Moun k ap kreye kontni ki swadizan negatif lan, lè w bese, ou tou ale nèt, tout moun bliye w. Paske pa gen moun ki pral chèche yon moun ki pa ka pote yon valè. Si se pa kèk views li bezwen pran avè w. Men lè w t ap fè yon bagay ki pozitif, ou mèt bese, w ap toujou jwenn moun ki vle deal avè w. Wi nou ka kreye kontni, e poutèt sa gen sa nou rele apwòch yo, lè w ap fè yon videyo, pa egzanp, lè yon moun pa fin tande m. Tankou si m fè yon videyo lè w pa fin tande m, li pwobab pou w di, oh, li di betiz, li sesi, li sela. E pa betiz non, kòmsi m pale mal, li sesi, li sela. Men non, lè m ap fè yon videyo, m konn kòman pou m kòmanse, pou m kapte atansyon an. M pa oblije pran tout tan m nan videyo a, m ap joure manman m, m ap sesi, m ap sela. Nenpòt nan nou ki la, ki gen kontni sa, nou ka chanje, n ap toujou gen odyans lan. Se pa vre non. Piblik lan. Kòman di? Piblik lan pa tout e kòmsi renmen negativite jan nou panse a. Se yon piblik k ap konsome sa l jwenn, sa nou pwopoze. Mwen, m ap di w. Benz pa gen yon kontni ki dekòlte sou entènèt la. Sa m te fè, e konsa l te vini. Tande m, tande m. Benz pa gon kontni ki dekòlte. Benz se konsa l te vini baz. Mwen menm Mwen menm sa m gen m pa ka site non l lan baz. Sa non ye. M panse, ou konnen kisa m konprann nan bagay sa a? M panse se yon pakèt ipokrit. Ou konn kisa k fè m ap di sa? Ann pran egzanp Cardi B ki toujou ap fè mizik, k ap joure sesi sela, imedyatman yo. Yo pa janm mande pou chanje l. Yo pa mande l, pandansetan e menm yo menm k ap tande l. Gade patnè k te sponsorize Barcelone nan. Ayisyen di konsa. Ok, m pran egzanp sou tèt mwen, yo ap di m ke m madivin, pandansetan lè Mendel live 13 mil moun, 20 mil moun nan live, kisa Mendel fè? Ayisyen ap di w, si m vin la an ti bredjenn, an ti vakabon, y ap di m s on ti vakabon. Patnè k te sponsorize Barcelone nan, Travis Scott. Yo fè w konnen nèg gwo sponsor yo fè w konnen fò kostime, fò abiye pou chita avè w. Pandansetan, misye pull up a pantalon l anba bouda l. Yeah, misye parèt a pantalon l anba bouda l, pil bagay. Apre sa, bagay se la tout e teyat, travay pou enpòtan moun Wi, travay pou enpòtan. Tankou mwen menm y ap di w m toujou ap joure sou entènèt la, m ap denigre moun, m ap sesi. Pandansetan, m chita avèk de seri de gwo moun. Gwo moun, m chita avèk gwo moun e m gen de seri de kontak la m ka rele nenpòt lè li a l ap leve nan dòmi sou premye son an pou l pran l. Menm jan mwen menm chak jou y ap rele m pou 57 an, yo pa gen okenn prèv men Cardi B t ap danse nan yon klèb, li t ap fè sik, li t ap danse nan tout bagay. M panse kilti yo diferan. Men se menm kilti pa nou an kòmsi ki ap sipòte. E menm bagay la tankou ou pa wè medam Instagram yo k avèk kilòt nenpòt nèg ki tonbe sou yo yap like men depi se black depi se black la depi se Paola e bouzen. Son ipokrizi. Son ipokrizi. Gade aprè n ale nan klèb la, n ale nan klèb la mwen ye pa vre? N ale nan klèb la mwen ye, m ap gade de seri de mizik ameriken depi moun yo jwe l tout moun kòmanse fè bri. Betiz sèlman k ap di nan mizik lan. Tout ayisyen ap chante. Pandansetan. Wendyy tap tap di betiz nan mizik nan mizik pal yo ki pat menm ase grav ke sam wè ameriken ap chante yo, yo pat vle aseptel paskel tap di paskel tap joure. Pandan se tan menm kominote a ap sipòte yon lòt kominote kap fè menm bagay la. Non ayisyen renmen etranje. Ayisyen renmen etranje. Epi aktyèlman se mwen yap rele tèt koz wi pandan se tan lè yap tande mizik ameriken yo pa menm konprann sa yap di nan mizik yo non. Bravo. On nasyon tèt chaje. Let's keep going. Yeah, nou kòrèk wi. M pa menm bezwen kontinye non, pale anpil ou ka. Ou ka ale, nou ka ale nan rezilta yo. Sèl rezilta yo k ap bay, pa gen anyen k ap pale. Gen anpil bagay ki pase pandan jounen an frè. Yeah, ou di yon pawòl. Legal sèlman, lòt yo pa dèyè legal. Depi ou di yon pawòl wi. Ou di yon pawòl, kisa w di? Oh non, m di si gen lòt bagay k ap pale de jounen an, m pa konnen. Non, sa e pwodiksyon k konnen. M panse si gen bagay k ap fèt, l ap rele yo. Bay vòt yo pou nou lage. Ok guys, so nou va bay rezilta yo kounye a. Rezilta pou jounen an, pou yè swa. Nou pral bay li kounye a e n ap anonse moun yo. Fò n sipoze nou pa bay rezilta nou. Yeah, n ap anonse moun yo. E vòt yo ap kanpe samdi maten a 7 è AM. Depi kounye a nou ka kòmanse vote pou moun yo. E pa bliye tou, nou retounen sou TikTok la kounye a, e jou final la, n ap fè l sou TikTok tou. Mèsi KitKat. Ok? So, KitKat, yeah. Jou final la, l ap fèt sou TikTok. So, n ap ka vote kandida pa nou an sou TikTok. Tou? Wi, yeah, l ap sou YouTube, l ap sou TikTok. E vòt TikTok la, se kado l ap ye. Chak kandida yo ap gen yon nonb de tan, menm tan tout nèt ap genyen sou TikTok la, sou ekran an, pou nou kapab vote pou li. Lè m di vote, pou nou voye kado sou li. Ok? Vòt YouTube yo, y ap toujou rete. E nou ka toujou kontinye vote sou YouTube. Ok, se moman pou nou bay rezilta a kounye a. E n ap pran pou kandida nimewo 1. Kandida nimewo 1, li fè 15 000. Sekirite bay pwoblèm dèyè anpil. Sekirite yo close your mouth. Sekirite yo m ap mete. Security! M ap mete yo deyò talè la. Sekirite fò silans! Ok guys. So kandida nimewo 1, li fè 15 000. Ap arete sekirite. 12 pwen. Non li se Team Jerry Mix. Yeah. Ok, e an dezyèm pozisyon, 10 690 pwen, Starbow. Twazyèm pozisyon, kandida nimewo 3, li fè 9 981 pwen, non li se Team Reina. Twazyèm pozisyon.